Bonswa, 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 bonswa la team! Sa ka fèt? Depi w tande vwa sa, ou deja konn kiyès li ye. Ebyen la team, pou sware 18 janvye a, pran kaye w, pran lapisèl ou, Melouz Nimelo pral met bagay nan men w. Èske w pare pou sa k pral fèt la la team? Se yon kesyon de pliye bank, se yon kesyon de pete plafon, se yon kesyon de kraze bank. Ebyen la team, ann pase byen rapid, pran lapisèl ou, pran kaye w, Melouz Nimelo pral met bagay nan men w pou sware a pou fè kò bèl bebe. Ou deja konnen pòv pa gen fanmi, ret chita la gade pou wè. Pòv pa gen fanmi. Se degaje w pou mete entèlijans ou deyò pou fè lajan mete nan pòch ou. Epi la team, pou sware a, 18 janvye, mwen vin avèk 49 21 pou ou. 56 62 60. Ebyen la team, byen, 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 byen rapid. An nou pase pliye bank ke nou fè. Nou fè bingaso 92 dirèk, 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 dirèk. 92, bingaso 92 dirèkteman. Ebyen la team mwen te ban nou 3 konbinezon, m te di nou konsa, si w ap jwe pou plis kòb, pou jwe pou plis kòb. A vle di mwen menm, mwen menm pou tèt mwen, m pa konn ki boul k ap soti. A vle di, m vin avèk konbinezon, m chwazi 3 sa m wè ki gen pi bèl pwobabilite sou tèt yo, m ban nou pou nou jwe pou plis kòb. A vle di lè w toujou yon boul pou plis kòb, si w ta pa jwe tout boul sa yo avèk 100 goud, 200 goud, kisa w fè? Ou jwe sa ou di w jwe pou plis kòb la, ou jwe a 400 goud ou 500 goud, selon posiblite w, selon kòb ou bezwen fè a, selon kòb ou genyen tou. Ebyen la team, m te di nou, pa neglije, pa jwe rès yo, paske mwen menm, mwen m pa konn ki boul k ap soti, m chwazi sa pou nou jwe pou plis kòb, men pa neglije jwe rès yo. Ebyen la team, m toujou di nou sa, mwen menm teknik mwen genyen an tèlman anraje, teknik lan anray, nou pase nan Real nou fè lòbèy, Laplimè la lòbèy, e Suerte lòbèy, Nasyonal lòbèy. M toujou di yon moun, depi e Sendomeng w ap viv, pa neglije san doute al tante chans ou nan tiraj Sendomeng yo. M toujou di nou sa. Ebyen la team, e menm jan tou, lè w wè m pote yon boul, ou pa bezwen pè met plis kòb sou li jan w wè m pote l la. Epi ke w reve a, ou pa bezwen pè. Chak jou m ap ban nou poul sa, chak jou m ap ban nou poul la. Chak jou. On moun ou antre nan VIP depi w antre tout sa, men sa m di w. Si w wè pa egzanp, mwen voye 92 pou, men li, jwe 92 pou 1000 goud epi jwe reve a pou 500 goud, osinon jwe reve a pou 300 goud epi vire do w ale. A vle di ke, si ke yo bay reve a pou nou pa pèdi pou reve, paske teknik mwen an anraje, teknik mwen an anray. Lè w wè m ap manyen nèg yo, se dirèk dirèk m manyen nèg yo. Ou menm ki la byen lontan, ou konn sa deja. Ou menm ki fenk parèt, m di w sa. Ou menm, si w wè m pote yon boul, jwe l pou plis kòb, jan w wè m pote l la, s on poul mwen ban nou. Jwe l pou plis kòb, jan nou wè m pote l la, epi ke w reve a, epi kite l mache jan l ap mache a. Bingaso 92, bingaso 66. M egrèt maryaj sa, m tèlman egrèt maryaj la, s on bagay grav. Ebyen la team, e san pèdi tan, an nou pase, mwen vin avèk 63 pou nou selon posiblite w soutni l. Mezanmi, jodi a m bay 39 nan VIP m, e 39 la te tèlman cho, 39 la te tèlman cho, yo pouse m loupin nan ki se 36, bagay la tèlman fè m mal. Mezanmi, aswè a la mwen m pa neglije tounen avèk 93, pi rèd ankò. Mwen vin avèk 63. Loupin li 93. Epi ann ale la team poum pa bliye si w pa jwe yon boul pou plis kòb men jwe reve a wi silvouplè. 43 61 57 33. Mwen try mwen redi nan boul yo pou nou kapab fè kòb mete nan pòch ou. Ou menm mete entèlijans ou deyò. Mwen menm ka vin a m chwazi maryaj sa yo m vin avè yo pou nou pa vre. Ebyen ou menm sa petèt tou, nou deja konnen mwen menm m konn fè 3 lo, m konn fè 4 lo, nou deja konn sa. 3 lo Florida osinon 3 lo New York, yon lo Florida osinon yon lo New York, nou deja konn sa. M konn pran tiraj la nèt pou mwen. Ebyen la team, ou kapab wè m pran ti maryaj sa yo pou epi sa m chwazi pou ou a, epi li pa soti konsa. Epi se youn nan boul sa yo. Si w ke ou entèlijan, chwa ou menm pou fè maryaj ou. Si w entèlijan, silvouplè. Osinon, si se sèl maryaj ou ap jwe, chwa ou fè maryaj ou. Epi ou fè maryaj, ou pran sa yo tou, epi ou fè maryaj paw tou. Ebyen la team, mwen vin avèk 43 61 pou ou. Mwen vin avèk 57 92. Mwen vin avèk 63 33. Mwen vin avèk 56 39. Ebyen ann ale la team. Mwen vin avèk 49 21, 49 21, 56 39, 63 33, 57 92, 43 61. Mwen te vin ak yon ti maryaj maten an ki se 73 pa 13. Maryaj la te tèlman bèl, anyway, m pa tounen ansanm avè l ankò, mes amours. M pa tounen avèk maryaj sa ankò, paske mwen menm, mwen pa janm renmen pote yon boul plizyè fwa. Jamè. M pa janm renmen pote. Depi m pote yon boul premye fwa, dezyèm fwa, ou pa bay, m tou kite w. Lè m wè w m pa m inyore w, m pa gade w menm. Ebyen la team, degaje w. pou fè kòb mete nan pòch ou. Pou regle tout sa w gen pou regle. Ebyen ou menm ki enterese de VIP Melouzny Melo, ekri m nan +1 809 516 38 19. +1 809 516 38 19. Ebyen la team nou pa nan rete pale anpil, se te zanmi pa w, fanmi pa w, Melouzny Melo. Pa neglije pataje chanèl la, pataje l avèk yon fanmi w, avèk yon zanmi w. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw!